Bonjou oubyen bonswa a tout fanatik ki sou chanèl YouTube sila. Nou kontan pou nou salye w e rantre lakay ou nan moman sila pou nou vin pale w enpe de Ekwatè. Ekwatè, jan ke ou te toujou konnen, se youn nan peyi ki fè pati Amerik Latin nan, espesyalman Amerik di Sid. Se youn nan peyi tou ki pale espanyòl, se youn nan peyi ki te kolonize pa Lespay. Ekwatè ki fè fwontyè ki separe avèk peyi Kolonbi, peyi Pewou. Ekwatè tou ki fè pati nan Amazòn ki divize Brezil, Pewou, Kolonbi, Chili epi Bolivi. Nou pral pale w egzakteman, si n ta pale w de Ekwatè, nou pa ta pale w de sant istorik sa a ki se Mitad del Mundo, an fransè ki se Milieu du Monde, an kreyòl ki se mitan mond lan. Nou pral pale w egzakteman epi nou pral wè kèk imaj ansanm nan zòn touristik sila. Si yon moun vin vizite Ekwatè kòm touris ki vini nan Kito ki pa vizite espesyalman zòn sa nou pral gade la, se yon moun nou di se vre ou te vin fè touris, men yon touris ki pa itil ou anyen. Lè nou di ki pa itil ou anyen, ou pa ka vin vizite Kito lè w retounen pou yo mande w ki sant istorik ou te vizite nan Kito pou w pa kapab pale egzakteman de zòn sa a ke w ap gade la a ki se Milieu du Monde. Dapre anpil rechèch ki te fèt, anpil chèchè t ap chèche epi yo te chèche konnen ki kote yo te kapab pike pikèt pou jwenn mitan mond lan. Chèchè sa yo te vin sòti egzakteman se te ann Ekwatè, espesyalman nan zòn sa a w ap gade la a ki se pi gwo sant touristik Kito kapab rekonèt. Pa bliye Kito se kapital peyi Ekwatè. Dezyèm vil peyi an ki se Guayaquil, men Kito li menm li se prensipal kapital peyi Ekwatè. Nou pral pale egzakteman de sant istorik sa a w ap gade la a. Ou pral wè anpil ansanm avèk nou kèk imaj ke ou pral swiv ansanm avèk nou. Pa bliye Ekwatè li menm tou ki pale espanyòl e monè nasyonal Ekwatè la li ki te rele Sucre men ki chanje depi 2000 pou le moman Ekwatè genyen monè nasyonal li kòm dola ameriken. Ekwatè tou genyen sa n rele pèp endijèn nan ladan li, Ekwatè pale espanyòl, li pale kichwa. Kichwa yo espesyalman se endijèn yo ki pale lang sa a, se kòmsi yon lang mwen te kapab di ki m te kapab konpare ansanm avèk lang chinwa pale an paske se yon lang mwen menm espesyalman mwen pa ka konprann li tou. Ekwatè gen yon lòt lang ankò ke yo pale, mwen pa sonje kòman lang sila rele, men nou pral fè konesans egzakteman de peyi Ekwatè ansanm jodi a. Espas sa w ap gade la ki se Mitad del Mundo, espesyalman Milieu du Monde, w ap gade w ap swiv Ekwatè, Kolonbi, Venezuela, 3 peyi sa yo genyen yon sèl drapo pou yo 3. Yo sèlman divize drapo yo a avèk deviz ki nan mitan an. Si w ap gade pa Ekwatè la, ou kapab fè diferans lan. Li sèlman gen yon senbòl ki nan mitan drapo Ekwatè la. Se yon bèt ki ladan l. Se sa ki kapab mete la diferans antre drapo Ekwatè, drapo Kolonbi e drapo Venezuela. Tout moun sa ki w ap gade se moun ki vin fè touris. Nan zòn sa w ap gade la pou w rantre ladan l, ou gen yon ranson w ap peye 5 dola pou w kapab rantre. E lè w fin rantre anndan li, ou gen aksè, ou kapab fè kantite tan ou vle anndan l. Si w vle pase tout jounen an tou, ou kapab toujou pase tout jounen an. Lè w anndan an, ou gen aksè tou, ou kapab jwenn kèk bagay pou w achte, pou w manje nòmalman andedan sant istorik sila. Pa bliye se sèlman an Ayiti nou gen sant istorik ki pou piyay, men nan lòt peyi, sant istorik yo se lajan yo menm yo fè ansanm avèk li. Se yon sant istorik ki resevwa dè milye e dè milye de moun pa jou. Imajine w si sant sa resevwa 2000 moun pa jou a 5 dola, wa deja wè konbyen kòb li kapab rantre. Men se yon sant istorik lè w tande jou samdi, dimanch oubyen jou ferye yo ki konn ap resevwa plis ke 5 a 10 mil moun pa jou. Mezanmi imajine w ou kapab konprann. Èske se yon sant istorik ki bèl plis pase sa vre? Alò nou pa konnen. Donk sa w ap gade la se yon dam touris, se yon etranjè espesyalman ki vini vizite Ekwatè pandan li nan Kito, yo oblije fè yon kout pye. ye nan sant istorik sila. Si yon moun ale nan dezyèm vil peyi an tou, ou gen yon lòt sant istorik, donk nou p ap pale w de li jodi a, men espesyalman n ap pale w de zòn sila, Mitad del Mundo, si w vini Ekwatè, ou menm k ap vin vizite Ekwatè tou, si petèt ou pa ta konnen yon lye touristik pou w vin vizite, ebyen ou kapab di w ap vin vizite mize Quito Kolonyal. Ou kapab pran sit sa a kòm yon sit de referans si w ta pral fè petèt demand viza oubyen kèlkonk ou gen yon bagay ou t ap vin regle isit ann Ekwatè, ou kapab tou konsidere zòn sila a, zòn sa ke n ap pale la a, kòm yon referans ke w ap vin vizite isit ann Ekwatè. Pa bliye ou menm k ap gade kounye a la, si w vle rantre nan fanmi sila pou w rete enfòme avèk nou, pou w konnen kòman kilti an ap bwase ann Ekwatè, nou konseye w rete sou chanèl YouTube sila pou w kapab konnen kòman bagay yo ap dewoule nan peyi isit ann Ekwatè. N ap swiv ansanm, w ap wè kòman sa ap dewoule. Tout sa w ap gade la ki se mize sant istorik lan, se anndan l tout imaj sa yo, tout sa w ap swiv la a, se ladan l yo ye egzakteman. Donk sa se toujou anndan, w ap swiv kèlke imaj ansanm avèk nou. Donk lè w ale la tou, ou gen aksè, ou kapab fè foto oubyen gen fotograf anndan tou. Si w vle fè foto, ou kapab kanpe epi w ap wè boul sa a ke nou kapab rele planèt lan, la ou kapab fè l mete l chita nan pla men w egzakteman, paske se son dè espesyalis ki konnen egzakteman sa y ap fè. E lè w rantre anndan tou, ou gen moun ansanm avèk ou. Si gen bagay ke w pa konprann, gen moun k ap esplike w egzakteman. Mwen te rive andedan sa a, se te tout afè etranj, paske gen bagay mwen te dekouvri, mwen pa t antann ansanm avèk yo. Donk, m ap pwofite di w, pèp ekwatoryen se yon pèp ki pratike tou sa nou rele lamaji a. Donk, petèt yo gen dwa fè l nan yon lòt fason, men espesyalman pèp endijèn sa ke n ap pale w la, ki viv nan bra, yo pratike anpil, anpil sa nou rele lamaji a. Donk, yo kwè ladan l, yo pratike l, yo fè l. Donk, mezanmi, nou pral swiv ansanm, ou sa w wè, ou wè. Donk, bagay la, li vrèman, imaj lan vrèman reflete. Donk, sa vle di ke se sa yo itilize pou fè lajan. Gen lòt vil toujou, gen lòt sant istorik toujou, men pi gran sant istorik ki genyen nan Kito, yo konsidere l tankou sant sa ke w ap gade la ansanm avèk nou kounye a. Pa bliye, pandan w pase sou videyo a, pa bliye ba li yon like, ba li yon kòmantè, epi n ap kontinye swiv ansanm, n ap kontinye swiv ansanm pou nou wè kòman bagay yo ap dewoule nan sant istorik sila ke w ap gade la. Donk nou te pwomèt ou. Montay sa ke w ap gade la, se pa yon fab, se yon montay egzat ke li ye. Donk, ki tou prè ansanm avèk nou, sa w ap gade toujou se pwovens Pichincha. Pwovens Pichincha, se konsa yo rele pwovens kapital la ki se Kito, yo rele l pwovens Pichincha, yo tou ba li non sa tou ki se gouvèneman Pichincha. Donk yo rele l gè Pichincha, se gè sa a ki malgre tout Ekwatè te fin pran endepandans li, pa bliye Ayiti te fè pati soutyen gè Pichincha pou te bay Kito egzakteman vil sa a li menm. Lè Ayiti te sòti Venezuela, yo te antre Bogota, yo te pase pa Bolivi, yo te gen aksè tou vin ede pèp souveren sa a, pèp ekwatoryen an, nan lit ke yo t ap mennen avèk Espanyola yo pou yo te rive sòti tèt yo anba sa nou rele esklavajis lan. Tout imaj sa w ap gade la toujou se son dè imaj espesyalman ki ap viv nan zòn tou prè a, nan zòn Pomaski, nan zòn Kaldelong, nan zòn tout moun ki ap viv ann Ekwatè petèt, ou menm ki p ap viv ann Ekwatè, ki pa konnen zòn sa n ap pale la. Mesye sa w ap gade la ki se direktè Vicente, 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 kisa, Bustamante, Vicente Bustamante. Donk, li menm, li se jeran, li se direktè, oubyen nou kapab di jeran vil Mitad del Mundo a. Se li menm ki ap jere andedan. Se li menm ki se direktè prensipal, direktè m te kapab di pou anndan, ki gen aksè, li menm ki la k ap fè diskou li, k ap remèsye gouvèneman espesyalman. Lè l pale de gouvèneman Pichincha, li pale espesyalman de majistra k ap gouvène vil lan. Pa bliye nou di w, yo menm nan peyi sila, yo sèlman genyen Asanble Nasyonal epi yon majistra ki sou tèt li. La, mezanmi, nou kòmanse wè anndan an, donk nou gen 9 etaj anndan, lè w antre anndan mize an. Sa w ap gade la, ce sont des images espesyalman ki retwouve l andedan an. Dam sa ki chita sou tab sa li menm, li la, l ap esplike moun yo kèk imaj yo wè yo pa konprann, yo pa gen aspè. Donk li menm, li la pou l rive esplike moun yo egzakteman de imaj ke y ap gade andedan. Sa w ap gade la se imaj endijèn yo. Endijèn ki se yo menm, m kapab di, ki mèt prensipal peyi Ekwatè depi towo sa yo pale, latè etabli ann Ekwatè. Yo pa pran presyon nan men wadèvè moun nan peyi a isit ann Ekwatè. Menm gouvèneman an pa ka ba yo presyon. Alevwa lame a. Sa se kat jewografi ki sitiye toujou andedan mize a nan milye mond lan. Tout sa w ap gade la se kat jewografi, tout sa w ap gade ce sont des images, des tableaux exactement ki retwouve li andedan espas lan. Donk pou moun ki vin fè touris yo, lè w rantre pou w kapab etidye egzakteman pou w ap swiv de bagay ki gen andedan an, donk ki trè trè etranj. Donk gen moun anndan sa la tou w ap swiv nan imaj nan endijèn yo, moun sa yo jiskaprezan yo pa viv nan kay, yo viv nan rak bwa. Moun sa yo pa mete rad sou yo tou. Moun sa yo se avèk pay yo toujou sere po devan yo. Jiskaprezan isit genyen jan de moun sila yo. Moun sa yo viv nan rak Amazòn. Lè w tande pale de Amazòn, peyi Brezil, Amazòn sila a, li pran yon pati pou Ekwatè, yon pati pou Kolonbi, yon pati pou Pewou, yon pati pou Bolivi e yon pati kouvri Chili, yon pati m kwè tou etann nan Giyàn fransèz. Donk se konsa, se yon gran forè, lè yo pale de forè Amazòn nan peyi Brezil, li gen tout jan de, li kouvri tout peyi sa yo ansanm. Donk si m di w li kouvri tout peyi sa yo, w a deja gen yon ide egzakteman ke se pa yon ti forè, yon ti bagay piti tankou forè dèpen n ap pale ann Ayiti. Mezanmi, se tout afè nòmal. Tout sa w ap gade toujou, ce sont des images ki retwouve anndan an. Moun sa yo se touris, w ap wè tanbou la. Dam sa toujou, se dam k ap esplike moun yo imaj yo wè yo, yo pa gen konprann ni, yo pa gen konpreyansyon de li, l ap esplike yo. Sa yo ce sont des instruments ke moun yo itilize lè y ap fè fèt, petèt lè y ap danse, sa nou rele tchatcha tou. Isit, yo itilize yo nan fèt anpil tou yo menm. Dam sa se toujou yon endijèn li menm li ye. N ap avanse toujou, tout sa se imaj petèt moun ki se sa nou rele pèch yo, moun k ap peche, sa yo toujou se touris, moun ki anndan, w ap wè toujou se tablo moun yo. Donk sa w ap gade toujou se ansyen yo, yo toujou genyen kòm des souvenirs ki anndan. Donk se sa yo moun ansyen yo te toujou konn itilize. Menm jan nou menm nou gen des monuments ki toujou rete ann Ayiti kòm des souvenirs pou nou, ebyen yo menm tou yo toujou konsidere yo kòm des souvenirs. Donk tout sa w ap gade la se toujou endijèn moun sa yo ye, paske se yo ki gen kontwòl peyi a jan ke nou te di yo pi devan. Donk depi moun sa yo, nenpòt bagay ki ap pase nan peyi a, depi moun sa yo leve kanpe, gouvèneman oblije retranche dabò, paske si yo pa dakò, ou pa kapab kontinye avèk li. Tout sa w ap gade la toujou se toujou senbòl yo. Lè gen fèt, lè w tande fèt ap sòti, defile nan Ekwatè, se imaj sa yo w ap gade, sa yo se toujou enstriman ansyen yo te konn itilize, yo te konn itilize pou lè genyen fèt yo menm, yo toujou itilize l toujou lè gen defile isit Ekwatè. W ap gade jan w wè yo abiye konsa. Dayè pi devan ou pral wè kòman yo pral danse, kòman kilti an ye, kòman yo pral defile. Se konsa kilti ekwatoryèn nan li menm li fè fas. Toujou se moun ki retwouve anndan mize an k ap esplike touris yo kòman e kisa sa vle di, ki siyifikasyon donk bagay yo wè andedan mize a, paske chak sa ki anndan mize a li gen yon siyifikasyon, li gen yon bagay ke li menm li reprezante. Ou kapab wè sa se makout, sa se zam, petèt se lè ki ta genyen lagè, lè yo t ap goumen pou peyi a. Donk tout sa yo se atizana, donk atizana, donk sa ke yo menm yo fè egzakteman endijèn sa yo tou yo itilize, yo pratike anpil sa ke nou rele entizana, yo pratike li anpil anpil. Dayè anpil sa ke ou wè sou yo kòm rad yo, se yo menm ki prepare afè yo, ki koud li. Ke se a la men, yo menm yo pa bezwen itilize machin a koud pou yo trese, pou yo fè zafè ke yo chapo nan tèt yo a tou, se senbòl pa yo li ye, yo toujou kenbe afè yo, yo pa janm jete kilti yo. Donk sa se stil abiman yo w ap gade la a, se konsa yo menm vrèman yo abiye. Yo pa mete pantalon menm jan avèk lòt nasyon ekwatoryen an fè l, yo menm yo mete jip yo, jip pa yo a pa koud, se twal la yo pran, yo plwaye nan senti yo, se konsa yo fè li. Donk, nou te konn abitide sa yo ansanm, ebyen jodi a nou ap viv yo ansanm. Toujou se moun ki retwouve anndan mize an k ap esplike kisa imaj sa a vle di, moniman sa n ap swiv la an, ou wè ki genyen bwa sa a nan nen l kapab di. Donk mezanmi, se pa yon fab, ce sont des choses réelles. Jan ke m di w la, gen anpil nan moun sa yo, nasyon nou rele endijèn sa, jiskaprezan ki ap viv nan forè. Sa se kote yo te konn maske lè te konn gen lagè, sa yo te konn itilize tou nan lagè, yo te konn kache, sa se krich yo, oubyen kanari, m kapab di. Donk yo te konn sere dlo yo menm. Se jan w wè dam sa abiye, se konsa endijèn yo sanse abiye yo menm vrèman. Se konsa yo abiye. Yo pa abiye avèk pantalon oubyen rad koud nòmal. Yo abiye tou nan plizyè fason diferan, wòb pa yo an diferan, moun endijèn ki gen mwayen an, jip pa yo a distenge avèk sa ki pa gen twòp mwayen an. Se konsa yo de pou yo abiye. Depi yon endijèn gen mwayen kou l rive sou ou, ou konnen. E m ap di w tou, yo menm, yo travay trè di anpil, anpil, anpil. Dayè, se yo menm ki kenbe peyi a nan pwodiksyon agrikòl. Se yo menm ki travay, ki bay peyi a plis manje tou, paske lòt nasyon ekwatoryen yo menm yo prèske pa travay, yo menm se andeyò yo plis pran pou yo. Donk sa w ap gade la se kilti pa yo a, se konsa ou pral wè pi devan kouman yo menm yo danse, ou pral swiv sa, ou pral sezi gade kòman dans sila a ap dewoule pou nasyon an. Nasyon endijèn ke nou ap pale la. Sa se sou plas la ke yo ye la, le jou samdi, le jou ferye, lè toujou konsa, toujou gen moun k ap danse sou plas la pou touris yo. Pou moun ki vin fè touris yo, donk se konsa, si w peye lajan ou rantre anndan yon plas, fòk ou jwenn plezi, mezanmi. Fòk ou jwenn moun ki ap mete souri sou lèv ou, fòk ou jwenn moun ki ap fè kè w kontan. Jan w wè y ap danse, y ap defile lè gen fèt, se konsa vrèman yo danse, se konsa yo defile, se konsa yo abiye tou. Sa w ap gade la, se nasyon endijèn ke nou t ap pale w lan. Sa tou, se sou lakou an la toujou, ou jwenn gen anpil lokal. Nan lokal sa yo, nou jwenn kèk lokal komèsyal. Si w vle achte kèk souvni, ou vle achte kèk bagay pou al fè kado oubyen kèlkonk, ou kapab toujou retwouve li andedan menm, ou pa bezwen sòti deyò. Ou jwenn sa nou rele helado, kòman ou kapab di l, krèm, ou kapab jwenn sa anndan tou. Ou jwenn restoran, ou jwenn kote pak tou, ou kapab amize avèk timoun w ale an oubyen avèk mennaj ou, ou ka detant ou, pran ti plezi w nòmalman. Gen kote pou fè foto tou, se sa. Sa vle di moun sa yo tou, ce sont des groupes artistiques lè jou ferye ki toujou vini, ki kenbe kilti an pwòp, ki kenbe kilti yo an djanm, yo pa janm jete kilti yo a. Tankou lè jou samdi, dimanch, yo vini pou vin bay moun ki sou plas lan plezi, moun ki vin vizite andedan. Se konsa vrèman, sa yo rele sa se yon gwoup ansestral ki ap mete dans li atè, ki ap bay odyans ansanm avèk moun ki vini andedan yo. Mezanmi, se konsa, se konsa, se konsa. Donk, milye mond sa ki w ap gade a, m konnen w ap di li pa bèl. Donk, moun sa w ap gade la, yo ki avèk bagay bèf sa, se yo menm tou, yo pratike anpil lamaji. Sa w ap gade la, ki se tren, kòm te ka di sa, tren touristik lan, sa gen kapasite pou li pran 45 moun, men souple, se pa gratis ke li ye. Menm lè w peye w rantre. antre, si w vle monte tren touristik sa tou, ou oblije peye yon lòt lajan apa pou w kapab monte li. Ou kapab peye epi li menm l ap fè le tou kito ansanm avèk ou san pwoblèm sou tèt lajan ke ou peye li an, paske se pa dlo l boule, se gaz l ap boule. Mezanmi, se konsa bagay la dewoule. Nou espere ke ou te gen yon bèl konesans jodi a ansanm avèk nou sou plas touris sa a ki se Milieu du Monde, an espanyòl, Mitad del Mundo. Si ou gen ide pou vin vizite Ekwatè, pa bliye kenbe sit sa a kòm yon sit de referans. Pa bliye avan w ale, rete abòne ak chanèl la, pataje videyo a, like li, epi kòmante. N ap rankontre nan yon lòt pwochèn videyo ankò.